Kiyès ki Queen konpa? Bedjine oubyen Rutshelle? Ankò yon fwa nou pa poze bon kesyon an. Byenvni sou podcast nou an, jodi a la m pral abòde sijè Bedjine Rutshelle la, non pa pou jije, men pou eseye atire atansyon sou yon seri de pwen, pwobableman ke w pa t wè. Zafè Queen konpa sa l gen lontan l ap pale, men nan tout moun k ap goumen pou kouwòn sa, sa m te twouve ki pi ridikil la se Florence, yo nome Queen Konpa. Men m vin konprann ke sa se marketing ke l ye paske pwobableman nan emisyon ke l t ap pase a nan Love and Hip Hop, yon bagay konsa. Donk fò te jwenn yon tit yo te mete pou li. Bon, kòm yo konnen l sòti Ayiti e ke Ayiti se konpa e ke l se yon fanm, epi yo mete l. Bon, sa se vrèman marketing, men se te ekstrèmman ridikil. Dabò, kilè yon moun Queen sesi ou King sela? Ann pran aspè popilarite a. Nan mizik, si w se yon moun ki ekstrèmman popilè, kote ke anpil moun ap chante mizik ou, albòm ou ap mennen, ou se yon moun depi w ap fè konsè, w ap fè espektak, gade ou vann anpil kat, tout moun, tout rezo sosyo se ou menm, depi se konsè k ap fèt, depi se bal, depi se kèlkeswa pwodiktè a, depi l bezwen travay, se avè w ke l travay paske l konnen ke se yon envestisman ke w ye. Depi l pwograme w, kòb la pa ka pa fèt. La, nou nan aspè popilarite a, kote ke pyès moun pa ka konteste sa, se ou menm k ap mennen. Kounye a, ann pran nan aspè dirabilite. Sa vle di, w ap mennen, tout moun renmen w, w ap fè gwo hit. Mentnan, sou konbyen tan sa w ap fè a la, li etale? Èske w fè 1 an ap mennen epi w queen? Èske w fè 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an w ap mennen ou queen? Èske w fè 10 an ap mennen san kanpe, èske w queen? Dabò, yon moun ki fè tout tan sa ap mennen, m panse ke se vrèman felisitasyon. Paske an 10 an ou chache reenvante tèt ou, m panse se trè byen. Ann pran Darline Desca ki kòmanse karyè l an 2006, ki te kòmanse ap chante nan ti pwogram eksetera epi an 2009, li vin parèt avèk Brase m epi 2010, aprè tranblemanntè a li lage mizik Pa lage m nan, ki vrèman kòmanse ap ba l anpil push sitou avèk Enstiti Fransè. La, n ap pale de 2006, 2009, 2010 e jiskan 2024, non l ankò ap site e li gen albòm k ap mache, li gen mizik, spektak li plen moun. La nou t ap wè aspè dirabilite a, kote ke moun nan atravè dèzane l ap mennen. Kounye a, ann pran nan aspè global la, e sa ki pi enpòtan, konbyen moun k ap fè sa w ap fè a? Konbyen moun ki sou teren w lan? Sa se bòn kesyon. Nou konnen pa gen anpil fanm ki fè mizik nan HMI la. Si w pran rap, si w pran konpa, pa gen anpil fi ladan l. Se pa fòt yo si pa gen anpil moun, se piblik ayisyen ki pa bay anpil moun pase. Si l bay yon fi pase, li pral mete yon dezyèm anfas li, apre sa l fèmen pòt la. Donk, sa ki enterese piblik lan, se kiyès ki anfas ou. Ou pa ka pou kò w, fò m mete yon moun ki anfas ou. Yo pa bezwen konnen se yon bagay ki ekstrèmman laj, fòk yo mete yon pakèt moun ladan l. Non. Se yo just bezwen yon moun pou mete anfas ou. Mentnan, sa ki vin fè nou pi byen striktire kesyon an, èske Bedjine Queen sou Rutshelle oubyen èske Bedjine Queen konpa? Sou aspè mizik, toulède medam yo konn chante. Yo chante trè byen. Men, yo pa vrèman chante menm bagay. Bedjine esansyèlman konpa. Rutshelle li konpa, li roll beat. Bon, se vre ke Rutshelle li pèse avan Bedjine, men Bedjine te la tou depi byen lontan. Ki vin fè ke Rutshelle li gen yon bann pakou, sitou entènasyonal, ke Bedjine. Rutshelle kanpe devan yon piblik entènasyonal deja, ki pa fòseman piblik konpa a, li mete dife. Bedjine, kote l pase l fè menm bagay la tou. Sèl diferans lan, jan m di w lan, se piblik la, paske Rutshelle li plis roll beat ke Bedjine. Alòske Bedjine, jan m te di w lan, li esansyèlman konpa. Kounye a, ant de medam sa yo, kiyès ki pi konn chante? Ankò yon fwa, ou poze move kesyon an. Vrè kesyon an se, kiyès ke w pi renmen? Ki vokal ke w pi renmen? Kiyès ou pi renmen lè l ap chante? Paske an reyalite, toulède medam yo gen vokal, toulède medam yo konn chante. La n p ap pale de Blondedy avèk Florence, n ap pale de de moun ou bay yon mikwo an akapela k ap mete vokal. Kounye la, ann pale de apelasyon King, Queen. Nou oblije mete king lan ladann paske nan etchanmay la gen king tou. Sa raple m 10 an de sa, te gen yon fenomèn deyò a kote ke de moun ki renmen, yo fè ti mayo king, queen eksetera epi yo fè photoshoot. Bagay sa m wè l prèske pa alamòd ankò. Brèf, m panse ke nan etchanmay la moun ki bay tèt yo non king avèk queen, se apati de fyète ke yo gen de pakou ke yo fè, apati de nonb de fanatik ki met ajenou nan pye yo, nonb de gwoupi ke yo genyen, nonb de moun toutan k ap pale de yo, k ap fè bif pou yo, eksetera. Moun nan santi ke li vrèman gonfle, li gen yon akonplisman ke l fè, epi l di, mwen menm se king. Menm jan Kadilak rele tèt li King Kadi, ou gen Arly Larivière ki rele tèt li King Arly. Moun ki entèlijan, sitou gason yo, yo pa di yo se king konpa, yo pa di yo se king rap, men yo di yo se king. Nan wayòm pa yo yo konstwi yo se king. Awotan Fantom, byen ke l pa di king, men l di se papa rap la, sa se enpridans. Men se pa premye fwa nan etchanmay la moun ap bay tèt yo grad. Pa egzanp, nou te konnen gen prezidan du konpa, ministre du konpa. M ap salye kòmandan konpa a, Jules Presley. Sony 103, Mikwo dò konpa a, afè pa nou toutan. Donk, jan nou wè l la, ou ka deside bay tèt ou non jan w vle, swivan sa ke w konnen ke w akonpli nan vi w. Dèfwa w gen dwa bay li tou pou w takinen moun. A chak fwa nou mete 2 atis fas a fas, se chans ke n redwi pou 2 atis sa yo pèfòme sou menm sèn, vwa menm featuring ansanm. Donk, etchanmay la k ap fè defisi. Antouka, toulède medam yo konn chante, toulède medam yo bèl. Anpil moun kapab di ke Bedjine pi anfòm. Men an pasan, èske w konnen Bedjine malgre tou l pa gen okenn albòm? Alò kèlkeswa moun ki gen kouwòn nan nan tèt li, pa bliye lonje men bay moun ki anba yo tou. Paske kouwòn nan se yon privilèj, men se yon responsablite tou. Queen pa egziste san King e l pa egziste tou san prensès avèk prens. M wè pa la, tout moun k ap fè mizik ki underground, ke piblik la poko vrèman ba yo love la, ke piblik la poko vrèman voye yo monte, nou gen responsablite pran moun sa yo, ba yo featuring, ba yo konsèy, anfèt, ankadre yo menm jan yo te fè pou ou. Oh, m t ap bliye, medam, èske n panse avèk moun ki te la avan nou yo? Se te yon gran plezi pou n te avèk ou, pou n te pataje ti refleksyon sa avè w. Pa bliye pran swen tèt ou, paske pa gen pyès lòt moun k ap fè sa pi byen ke ou.